Hey Joe, aquí está Lolo, always. Woo! Manik vin chili papa. Pasteur Pit Beats. Manik vin chili, mwen gentan pa Haitiano. Manik vin chili, mwen gentan sou Colombiano. Manik vin chili, mwen gentan pa pale kreyòl. Manik vin chili, men son ke son Danilo. Manik vin chili, men rezidans mwen nan. Sa ki la? Woule mizik sa. Oh, sa ki la, sa ki la, oh, sa ki la. A pase non baz, ou mèt pase alèz. Sa wi. Ou konnen la, m ap pran bèy la. Degaje w. Man, ou pran bèy avè m? Non, apèn la m sot. Apèn, apèn la m sot. Pran bagay la, se pa okipe w nèg la. On bon nèg ou ye. Kòman tout bagay ye pou ou, di m non? Hein? Nèg pa la. Tout bagay ok. Tout bagay ok. E nèg ou la, kòman li ye? Kiyès? Frè w la. E kouzen w nan deyò. Ah! Pa pale m de misye menm, misye mwen renmen. Oh. Di ke pou misye, frè. Kouzen w ak misye t alèz. Oh. M pa janm pale de misye, nèg. Ah, monchè. Pa te di w. Pa di m misye ki kwè dèk ni kwè desi. Non, ban m di, ban m di. Mwen nèg la yon bon nèg li ye. Lòt jou, mwen menm, n ap pale sou sa. Nèg la pa yon move nèg. Ou konprann? Nèg la pa. Misye sot Ayiti, frè m. Misye sot Ayiti, li misye vini, misye vini bon travay, misye ap travay, misye ap fè kòb. Lè m di misye ap manyen kòb, misye ap manyen kòb. Ebyen, se sa nèg la vin chèche menm. Men sa k pi bon an, misye p ap achte yon dewodoran, yon ti krèm, yon ti savon, menm yon ti kòlgat, misye pa achte, misye vin li fin touche pòp. Misye gon ti fanmi ki t Ayiti. Misye gon ti fanmi ki t Ayiti, depi touche pòp. Voye kòb la Ayiti Ah, monchè, men pa di nèg la pa achte ba, pa, li pa ben monchè. Bon, e mwen ka voye kòb la nèg la, m di w m ba. Ah, monchè, m pa renmen sa, monchè. Bon, pou nèg la pa t janm bwose dan l epi pou ou panse l ap ka mache sou moun. Oh, lè konsa, misye, men misye pa achte yon grenn dibi pou li ki pi manje, non. Ah, monchè, m pa renmen sa. Si w wè ou mete chodyè sou dife la, si t ap sòti, pa sòti rete la, atann chodyè a, li pa kenn la ale. M pa kwè se. Li depi touche wè ke l pa fanm Ayiti, ba li mennen Ayiti. M pa kwè se misye ki t ap ba yon moun konsa nan fason w ap di la. Ah, monchè, bon, mwen m di w bagay, ou di m ba misye. Jan manje bon, menn. Oh, e men nan bò la moun li manje, frè. Se nan bò la moun misye manje. Misye poko janm depanse yon ti foum diri pitit. Nan chodyè lakay li. Monchè, m pa wè rezon w ap pale mal a nèg la konsa, non. Se fanm la k okipe Ayiti. L ap wè. Yon jou l ap wè si bon pou li. Wi, oh, bon m di w monchè ou pa kwè, men si w pa kwè, ou p ap janm kwè non. M ta swete yon jou ou pase bò lakay la pou wè, ou t ap wè laverite tout bagay nèt, ou t ap wè laverite tout bagay nèt. Ebyen baz, bon. So ou di m, bon, m pa. Bon, kouzen m nèg la ye, nèg, se nèg ka trayi nèg la, frè m. Wè, bon, men l ap rele m la, men li k rele m, wi. Li k rele m, wi. Sa gen la, ti ba? Nèg anfòm, wi, ou menm. Nèg la konsa, lakay la m ye wi. Kisa m fè? 100 000 peso, m prete w. Kisa pou fè? Pou peye kay. Chè, m pa ba w manti. M pa ba w manti, m ap prete w 100 000 peso a. Men m ap prete w li a lenterè. Lè w ap ban m li, w ap ban m 300 000 peso. Chak jou, w ap gen sou bay sou li chak jou. Paske lè w te gen kòb ou yo, se fanm ou t ap okipe avè yo Ayiti. Ou konprann? Ou pa t gen anyen pou peye. Osinon, w ap pran nan lari tankou rat, w ap dòmi tankou chen nan lari a. M pa ka prete w non. Si w bezwen a lenteryè, mwen tcheke m lakay la, w ap jwenn mwen. Epi tou, si w pa pran a lenteryè, mwen tcheke m menm. M pa ka ba ou l menm. Sanzave ke w te ye. Ebyen, oke. Ou panse manti m ta ba w? Ah, monchè, men, jan w di yon nèg la nan byen la, epi pou li ta prele w mande w prete kòb, men. Oh, e sa, e men kounya li bare. E, kisa ki tou lè t ap ale, e l t sanble tou. Kounya li t ap bare kounya, si li t ap sanble. M pa kwè nan sa w di a non, men. M ap pran bon kay misye yon jou. Ok. Sa k mal la pa konnen. Misye nan travay yo kanpe misye, yo bay 4 milyon 400 mil peso. M mande prete 20 mil peso, li pa ban m. Epi kounye a mwen l ap rele pou m prete l, m t ap prete l. Ebyen, pi egare m ta ye monchè. M ap bay al enterè. M ap fè biznis ansanm avè l. M p ap ba l. M pa di w non frè m, men. Se yon nèg konsa misye ye. Se yon nèg konsa misye ye frè m. Men, e, si w wè w gen kòb la, nèg la e kouzen w li ye, si w wè w ka prete l yon ti monnen, ou ka prete l. M ap, a lenterè m ap prete li. M ap prete li, men a lenterè, l ap mete sou li ban m. Ah, monchè, m pa fè sa. M ap fè biznis ansanm avè l. Kounye a, si paran nou tande Ayiti, fanmi nou tande Ayiti, men nou ap ba lòt kòb a lenterè isi a. Kòman nou pral santi nou? Monchè, Sa se yon lòt bagay, sa m ap esplike moun yo kòman sa ye, ou konprann. Monchè, m ale. Ale menm. M ale, monchè. Ebyen, dakò, pa gen danje non. Ebyen, ok. Pita, n a wè. Dakò, n ap wè menm. Ok, anfòm. Paske m gen pou m fè yon ti sòti la. Mesye, gad kòman nèg ye mesye, pou kouzen l li prete yon ti kòb li ti ane pou l ba li. E mwen si m al mande l prete ki pa anyen, ki senpman zanmi l lan. Chè. Ti bab gen la pwoblèm la mesye. Kounya mwen sot ap pale ak kouzen l lan, mwen lè li tankou goumen yo t ap goumen. Kounya gen ta pwoblèm, sa pou l fè m? Mwen pran apèl la. Ye baz, ti bab, sa k ap fèt? Ah nèg la wi menn, nèg la, nèg anfòm wi. M poste m la menn, ou konnen. Fon move fredi la menn. E vre menn. Ebyen ok dakò m ap tann ou, m ap tann ou. Dakò, dakò. Pa gen danje frè pam. Ye pòt la ouvè wi, pòt la ouvè. Ti bab, si e ti bab ou mèt pase. Ti bab wi baz, sa kap fèt la? Oh, ye baz. Ah, gen la. Kòman sa ye menm? Anfòm? Poze frè. Poste non men, nou mèt chita alèz. Chita? Yeah. Sa k rele la ti sa? Ah, ou konnen nèg pa timid non, nou bon sou men. Mwen m pa tande w baz, m pase nan baz menm, sa k regle menm? Ah, ou konnen nèg la, nou jis poze nou menm. Sa w fè menm, sa w fè menm, di m nan. Anyen menm baz, anyen menm. Kòb AFP a ou te pran l lan? Monchè, m te pran yon ti kòb mwen menm, m te pran ti kòb la. Ou te pran? Chaje. Non, ok. Ba yo pa mal pou ou non. Ah bon. Konnen m nan nenpòt, m pral sou 2 semèn la, m te pran ti kòb sa. Ah, yo pa vle ban m pa m nan baz. Tout sa m fè menn. M fè l nenpòt 4 fwa yo retire sa menn. Ah. Pran sa menn. Yo retire sa menn. Ah, nèg bloke la menn. Nèg bon bloke la menn. Pa konn sa m ta fè menn. E, gen ti Ronald menn, misye kouzen m nan menn. An ti Ronald, ou tou ak misye. Ah, monchè bon patnè. Baz, talè m sot rele misye baz. M di misye menn. E misye touche kòb pa l la baz. Misye touche 1 milyon pèso baz. Non, monchè, misye di m li touche 1 milyon 400 mil pèso. 1 milyon 400 mil? Ebyen l di m 1 milyon pèso. M di misye baz, m angaje pou 100 mil pèso. Li di m konsa, pou l ta ban mwen 100 mil pèso a, fò l ta ban mwen l avèk enterè. Epi non sèlman, li di a enterè a, fòk, si l ban mwen 100 mil la, pou on mwa fò m ba l 300 mil. E pa 200 mil non. Pou on mwa, wi? Pou on mwa, pou m ba l 300 mil, pou m met 200 mil sou li pou li. Ou konprann? Se, gen nèg papa, ou mèt tande yo, ou wè yo gen po moun sou yo, pa moun non papa. Sa ye menn, sa ye monchè menn. Yo pa moun non menn. Misye pa moun menm baz. Misye blaze menn. Misye pa banm kòb la baz. Epi yap metem deyò nan kay la wi menn. M pa konn menn. E poutèt sa baz, ou konnen m gen kèk tan m pa wè w bay. M pase nan baz menn, m pa konn si w kapab jere m yon bouda monnen menn. 100 mil pèso baz. M ta ba w menn kòm. Lè ke m pa konnen m gon patnè m pale avè l, li di li kapab fè kalamite a mwen, mwen lè m touche kòb pa m nan m ta ba ou l menm. Monchè baz, m poko konnen non menn. M poko konnen m pral panse pou ou men nan moman an la m poko ka fè anyen pou ou non menn paske kòb sa m te gentan fè yon bagay avè l. M pral panse pou ou. Kòman w fè yon bagay avè l monchè an? Bon m granmoun baz, m granmoun. Si m di w m fè yon bagay avè kòb m se pa m li ye. M di w. Kòman ou menm avè Ti Ronald se menm? Kòman m ak Ti Ronald se menm nan? E kwa w fèk di m ou touche kòb pa w la? M di w m touche men m gen afè m te regle avè l. Èske e pou mwen li ye? E mwen k konnen sa m ap fè avè l baz. Ou konprann? Kòm yo mete m deyò nan kay la mesye. Ba. Ey. Bon, m konnen Ti Ronald la ap esplike m kòman tout kòb ou fè e ou gon ti fanm ou te kite Ayiti, ou voye tout bay. Yo, ou fin touche kay ou bay, fè pa w ou voye bay. Yo kanpe w nan travay la, ou pran tout kòb la ou voye bay yo ba w 500 konbyen mil goud. Lè fin ankò, ou tounen, ou touche yon konbyen sòl, ou voye tout ba fanm nan Ayiti kounye a men. Ah, e sa Ronaldo? Non sèlman m mande misye kòb, misye kouzen m li ye menn. M angaje, m mande misye yon kòb prete l ban mwen, epi l gen kòb la nan men l. Anplis li vin pale m mal. Ou pa konn si se Ayiti m ye baz. M pap ba w manti baz. M tap manje misye. E m poko janm konn si m pap voye manje misye Ayiti menn. Pou m fè misye jan kote m ap manje l kanmenm paske m pa ka angaje baz. E kouzen m li ye menn. Pou misye, pou misye, pou misye, pou misye pa. Sòti, bay, sòti. Non, kòman sòti? Non, monchè, sòti, sòti, monchè. Sòti, sòti, monchè, sòti lakay mwen. Bon, an menm, mwen menm, kisa ou pral pase pou mwen, bro? Kounya ou pral pase, ou pral manje m tou menm. Bay, sòti. A monchè, monchè, sòti, monchè. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, tande baz. Ou mete m deyò lakay ou a, ou gen avè m, tande baz. Ou avèk Ronald, ou gen avè m. Nou gen avè m, tande mesye. Yo, sòti. Yo sòti lakay la. Ah, yo konsa nou ye la, mesye. Ou fin pran tout kòb ou boule l kounye a la, la depi.